Shalom, shalom. Byeneme, mwen pran 2 segond jis pou m fè yon apwòch pou semèn de sela. Bondye pale avè m, li di m ke tout desizyon gentan fin pran. Kounye a se moun sèlman l ap k ap mouri an Ayiti pou l pase nan lòt stage lan. Mwen menm sèl sa m te kapab di, paske mwen menm pwoblèm Ayiti sa, mwen menm Bondye lave men m, I have no choice. Men m toujou kontinye ap priye pou Ayiti. Sèl konsèy mwen te ka bay on moun, pran prekosyon. Rete nan lapriyè. That's it. Pa gen le chwa. Moun pral mouri tankou dlo. Men ou menm, rete nan lapriyè. Paske sa k ap pase sou peyi Dayiti, sa fè lapenn. Pou wè manman, papa ki travay di, se rezilta. Mwen menm, 2 semèn de sa, Bondye te di m ke kounye a se moun li pral ki pral mouri sèlman sou Ayiti. Mwen menm sa ke m te ka di, nenpòt moun ki nan bagay manifestasyon pran lari, kite m di w ou deja bannann. Depi w nan manifestasyon, mèt konnen gon espri menm ki antre nan tèt ou pou w al mouri. Yon espri pwisan ki sou tout Ayiti, Bondye montre m ni. Prensipal de power yo, window a open pou tiye moun. Men ou menm ki nan Jezi, rete trankil. Se sa si m ka di wi, rete nan lapriyè. Paske moun pral mouri an Ayiti tankou dlo. Antoulèka, byeneme, sa k ka ret la ka ret lakay, pran prekosyon. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Rete nan lapriyè.